Epi ban m lablanch, tande, mete w deyò. Kounye a natirèlman la, misye rele m la, gen yon kamyon manje sou lanmè a la, li pral voye mwen la pou travay la m fè a. Yon kamyon. Kòman kamyon, men granmoun, kamyon pa konn moute lanmè non. Do you speak English? Kisa? Ou pa pale angle? Non, m pa pale angle non. Kòman ou ye? Mwen byen, e ou menm? Mwen gen yon ti pwoblèm, ou ka ede mwen? Bon kòb banm sa ou de t-shirt. E jan misye pale m nan, li fè bon travay. Sispèk sa wi. La m pa ka nan travay pou Gayou menm. Bon cheri, ou pap janm chanje? Ah, ou ta vle m chanje? Ebyen ok, tann mwen m pral chanje. Epi banm la blanch tande, mete w deyò. Se espas la m mande w wi, sa pa vle di sa m fè w la li pa sifi, m pral moutre w. Kote epav la l ale? An se li pa t ale, m te moutre l kiyès moun m ye. Antouka Gaël, ou gen pou regrèt sa w fè a. Pou m gen tan pèdi ak epav mwen. Yo, sa kap fèt menn? Poze poze m wi bro. Wap fè sak bon. Ak kisa? Ah, bon, e nèg lajan yo menn. Nèg lajan? Ou ap swiv sou mwen? Yo menn, yo, sa w konnen menn? Depi avan yè papa m ap eseye rele w m pa ka jwenn ou. Mwen gon bagay pou n pale menn. Pa di m non. Ah, ban m di w. Sa w konnen pi jan m avan yè papa? Èske w sonje ti dam m te rankontre anba a? Ti dam lè m t ap pale avè l ou te deplase a papa. Ou sonje jou sa menn? Lè m te sou. M wè kiyès, m wè kiyès, m wè kiyès. Monchè, lè m te fin pale avè manzè, tout sa n eseye men kòmsi pa janm ka mache. M di fò m eseye mete m deyò. Ou konn ki pase? M jwenn yon patnè men, misye ap, lè m ap pale kòmsi met pye deyò, kòmsi m pran wout lakay ongan. Chichi? Vini m ba w Chichi silvouplè. Talè m ap rele w bak. Sa w genyen mesye? Chichi, mwen pa pase la ou imilye m. Menm rele w pa rele m. Ah bon? An verite m ap pase la menm wè m pa wè sou chita la. Ou te vle m rele l? Se pa pou de rezon fè w pran kalòt wi Mike. Chinay? Chichi! Chichi! Please Chinay. Sa w genyen? Chichi, mwen tou prè pou m met ajenou devan w. Please. M prè pou m met ajenou devan w. Kisa? cheri, ou pap janm chanje? An, ou ta vle m chanje? Ebyen, ok, tann mwen m pral chanje. Epi ban m lablach, tande, mete w deyò. M envesti tout sa m gen nan Gary. Tout sa m gen nèt m envesti l nan Gary. Lè m ap pale met pye deyò a menn, sa vle di m pran wout Kawongan. M gen yon patnè m menn, misye rele Max. Yo, m t ap pale avè misye menn. Misye ap pale m de yon ougan ki bon anpil frè m. M di misye ebyen, mennen m lakay ougan. Epi m di misye idantifye m wout pou m fè m al lakay ougan. Lè m rive apa, ougan gentan di m, li wè. Se m poko di nan, oh yo. Misye gentan ap rakonte m yon pakèt bagay frè m. M cool, m ap tande misye. Misye gentan di m, yo, ou konnen m gen pitit? Men misye ap ri. Ougan di m gen 2 pitit frè m. Sa k pi fòkè a, li di m gen machin. E mwen sou gwo bouda m. M gen machin. Dòt nèg a panse fin rache atè gen machin. A poko rèd ankò. Misye di m gen fanm ki kite m. M ap kontinye tande misye. Misye di ou gon machin. Yo pran. A. M la m ap tande misye frè m. Li mande m, ou pi ban m dènye pawòl la. Mete l lakay. Ou pa mennen l lakay ou konsa? A, tande non. Misye mande m 50 mil dola. Konbyen kòb? Epi menm 10 dola ou pa gen nan pòch ou? Sa ki di m pa gen kòb menm? Sa w konnen m fè papa? M tcheke Kalanri. Misye prete m yon ti kòb papa. Yo, men ou konnen genlè bòkò pa konn kòb. M mete lajan atè. Epi, misye di m pou m bay, pou li ban m dènye vibe lan, fò m bay kòb. Hey! Mwen menm mesye. Come on please. Kisa? Vin pale w. Men mwen mesye. Hein gad kisa Garou fèm kounya. Menm imilye mennaj mwen pou li. M pat janm konn chita nan lari pou m ap bwè. Jounen jodi a gad kisa m tonbe ladan. Bwè tout jounen, chita bò lari, strès menm ap pote m ale. M pap ka gade sa konsa. Ok! Bondye papa, m nan wout. Pase pwoblèm yo nan mwen. Misye di m fin klere pou mwen. M di ou fin klere? Poukisa m sòti? M sòti pou ti dam nan, misye pa wè a kote m te bare sa yo menm. On pakèt pawòl raje. Kounye a m di misye ou wè? Li di wi. M di ou fin klere. Apre sa m di granmoun, ou ap mouri anba baton. Moun nan di mwen wi. Kòman nan kòmanse fè pakèt grimas. Bon pou wè lakay nèg la, Ou konnen se yon bòkò y ap ou di granmoun ou pase ba li mouri. Yo, ban m di w. Menm lè lajan pa pou mwen. Yo pa konnen lajan fèt nan fasil. Monchè! Bòkò sa pa bon bòkò. Ah, tande, m kòlte bòkò a. M te gen zam sou mwen, frè m. Mwen rale zam sou misye. Ou tout moun sa Dèv? Ah, mouche ap di. Hey! Yo toujou di lajan fèt fasil, baz. Tande non m ap ba w. Yo, bòkò a vin di, tande, m ap bay. Ou konn kòman bòkò a visye? Li gentan pran lajan isi anndan yon gwo bout bòt. Yo bay sa menm santi santi. Depi lè sa foto dèyè sa yo nèg la pa tonbe bòkò monchè. Kon wap pase limyè lakay nèg la lap pran lajan isi anndan bòt. Ebyen, tann tann tann. Men swiv map swiv. M gentan gen plan pou li. Menm kote lap banm manti yo, m gen plan pou li. Sa m fè? Monchè, m fini rale zam. M ta pral tire misye, m di non. Si m tire lapolis ap jwenn tras la. Monchè, m jwenn yon bout baton anndan. M pa konn se pou mwen yo te mete baton sa. Touye misye anba baton. Lepè rele, a m ba misye bwa. Yo lè m fin kale lepè. Lepè menm mèsi lepè di m. Ban m di w bagay. A wè sa m vire m ale. Lè li di w mèsi, a fin bon, fin bon pou sa non. Granmoun, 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 granmoun. Do you speak English? Kisa? Ou pa pale angle? Non, m pa pale angle non. Kòman ou ye? Mwen byen, e ou menm? Mwen gen yon ti pwoblèm, ou ka ede mwen? Kòman pou m ede w? Mwen pa viv isi, mwen gen anpil tan depi mwen soti Ayiti. Ah, sa vle di ou soti lòt bò? Wi, mwen pati la, mwen bezwen yon kote pou mwen jis enjoy mwen, yon otèl pou mwen jis poze. Ah, ok, m sonje gon otèl la anba, yon gwo otèl, yon bèl otèl, men li chè anpil wi. Thank you, mwen gen money m ap peye wi. Non, ou pa bezwen peye. An palan, ki non, ki non otèl la? Granmoun! Granmoun, granmoun, granmoun! Sa w gen, sa w gen, sa w gen? A w ap dòmi, mwen tèt m ap rele w la. Sa w gen, sa w gen nan bò dèyè a granmoun? Ou touye m, ou touye m, ou touye m, ou touye m, ou touye m. Sa w gen granmoun, sa w gen konsa? Ou pa sipoze vini konsa, ou touye m. Sa w gen, sa w gen granmoun, sa w gen menm, sa w gen? Sa w gen nan bò dèyè? Monchè, men sa k pase. Sa k, kòman, kòman yo ye? Bon, nou la granmoun, n ap gade. Monchè, men sa k pase. Se lòtrejou pandan yon patnè wi te vin la. Pandan misye vin la, ou pa mande m koze, se pa bagay pou m te di w. Kounya la, pandan m fon travay pou misye. Ok. Pandan m fè travay la pou misye, travay la bon. Misye te mal anpil. Non, yo pale m de ou. Yo pale m de ou. M voye misye. Kòman yo rele nèg ki prezidan? Trump, Trump. Trump. Men pa, Trump, Biden. Ah. M voye misye nan peyi Biden. Kounya pandan misye vini, misye vini bagay yo bon pou li. M pouse misye yon flè chans. Pa! Epi pandan bagay yo bon pou li, kounya vini, vini. Kounya la, li vin peye m, li vin peye m. Pandan li vin peye m kounya la, sa ka rive kounya la. Misye tèlman wè m li kontan. Pandan misye kontan, Ok. Kounya la misye vin la, misye kontan, misye leve m, li anbrase m. Pa! Misye kouri, li anbrase m. Anbrase, anbrase m kounya, m sot tonbe. Tonbe m sot tonbe, m pa t konnen si l t ap anbrase m konnya. Ou konnen, nèg la anyen, bagay yo pa t bon pou li. M fon travay pou li, ou konnen nèg la vin gran. Pou m byen di w tou, ou konnen depi nèg soti, se pou bezwen w soti. Kite m, kite m fin ba w, kite m fin ba w rès pawòl la. Misye anbrase m, m tonbe. Tonbe m tonbe, m frape la. M menm gon zo kòt ki anfle. Kounya lòtrejou pandan m te rele l, m te di zo kòt la anfle, li te di m pa bezwen, m pa bezwen kite m, l ap voye bagay nan baz mwen. M pati m al bay lopital la. Misye rele m la, gen yon kamyon manje sou lanmè a la, li pral voye mwen la pou travay la m fè a. Yon kamyon. Kòman kam men granmoun? Kamyon pa konn moute ba lanmè non. Ah! On bato m t ap di. Ah. Ou konnen nèg kòmanse granmoun. Non, ou konnen laj la kòmanse ap antre. Non ben. Sa w vle, sa w vle isi a? Monchè, on travay m bezwen fè. On travay. Woy. Se sa k mete m deyò. Se sa k mete w deyò. Pwoblèm ka nesesite ki mete m deyò. Ok, depi se lè w vini, depi se lè w vini, tout afè w ap regle pwòp wi. Hein? Yo pa pale w de mwen? Aa, men m ta kite tout lòt kote yo, e pa la m ta vini. Ok. Kòman e bon? Fon ti chita la tande. Fon ti chita la tann. Fon ti chita la. Mwen tire kabann nan atè a pou yo pa sal li. Ay. E, e, eskize m, m ap vini, m al fon ti pipi. Pa gen pwoblèm. Pa bezwen pè non. Non. Ou mèt alèz, ou tande? Ok, ok. Ok, bon. Kèt mesye. Ou kwè m ka fè travay sa pou miche? Pou bra m pran lòtrejou la. Nèg yo sitèlman bat mwen tankou se lè, mezanmi, tankou se lè ansyen lame te konn ap bat vakabon lontan. Nèg la pran m, nèg la kase yon zo kòt mwen. Kounye a pou nèg sa vini m travay pou l ankò. Men, m pa ka kite kòb sa ale. Ou wè kòb sa? Fò m bat pou m pran l kanmenm. M pa ka kite kòb sa ale. Mwen wi, mwen wi. Nan moman an la lepè yo pa jwe non. Lepè yo pa jwe, sa misye ap di m la menm? Yo ok, ou panse li t ap bon menm? Pou lepè a fin ban m tout manti sa yo, m sòti menm m ap fè kòve. Yo m t ap bat lepè m rebat li ankò wi frè m. M ka konprann sa, men sou sakrifis ou pral fè. On fwa ou genyen frè m. M pa pè, mwen m pa pè nèg sa yo. Bon wè, depi m jwenn lepè ankò sou wout, m p ap bat li non, m ap fè l kouri pi rèd. Bata se tou fè yon bagay konsa ankò paske nan moman la lepè yo pa jwe nèg. E w ap vin fè m lamoral menm. Non, e pa lamoral m ap fè w. Bon, si m ap mete w nan klète kounye a la lamoral m ap fè w. Nan klète, enben, epi w nan fènwa. W ap mete m nan klète. Non, m ta wè limyè a sou tèt ou chak kote w pase men. Sa k pou di w? Sa, on klere la? Yo, sèrye men. Mwen panse sou lòt bagay ou ta pral di m. M panse ou ta pral di m yo, enben kòm sa rive, m ap mennen w yon lòt kote. Kounye a, e sa, e sa w vin pale? Non monchè, ban m di w, e a paske sa. Yo wè, si w pa ka di m yon bagay, prefere nou pa pale frè m. M pa ka nan pèdi tan ap vin gate. Talè, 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 m ap fè sa ki trè senp. Ok, sa. Yo menn, ou konnen lapèn yon gason, se pou tout gason. M ap fè bagay ki trè senp. Kounye a m tande w ap pale. Yo, Sa w fè? M gon grann mwen la. Pa manje anyen ki frèt. Sa w di m la? Gen blag w ap fè monchè. Ou gen grann ou pa. Ou pa t janm di m sa ou te kite m al fè tout grimas sa yo menn. Paske ou pa t esplike m sa w te fè a. Ok, ok, men granmoun nan, kòman, kòman, kote l ye la? N a pral yon fwa menn, sa w panse? Non, fò m ba w, fò m ba w detay la avan, paske m pa ka mennen w ale konsa monchè. Tande, se yon bagay m bezwen fè rapid, rapid. M konnen, m konnen, men a kondisyon l ap fè sa pou mwen. Men fò ta jwenn yon aksè, se non w bay pou bay li pou manje. Sa ke m ap pote pou ou a. An se yon bagay ou pral pran nan men granmoun nan pou pote pou mwen? M ap pran l pran l nan men l, m pote l ba ou. Men fò ta ban m non l. Bon, ou konn non an deja. Manzè rele Linsa. Linsa. M pa konn siyati l non, men e Linsa manzè rele. Enben pa gen pwoblèm. M ap jere sa. Kilè w ap jere sa pou mwen? W ap rele m. La, fò m travay nan dèyè Gary. A sa k rive m nan la, m pa ka kite bagay yo konsa. E jan bòkò a pale m nan la, m deja wè bagay yo ap byen mache. M pa ka kite Gayou konsa menm. Gayou, m pa ka kite l konsa menm. Fò m travay pou Gayou. E jan bòkò a pale avè m la, m deja wè l ap ban m sa w de ti chèz. E jan misye pale m nan, li fè bon travay. M sispèk sa wi. La m pa ka pa travay pou Gayou menm. M pa ka kite sa konsa. Chérie.